9 veyikil, koute m byen, m ap repete pou nou. Nan kòtèj ki t al asasinen prezidan Jovenel Moïse lakay li, te genyen 9 veyikil. Gwo verite! Tout veyikil sa yo ce sont des Nissan Patrol 9. Èske w tande sa m di w la? Nan kòtèj ki pran wout Pèlren 5 a boul Pòtoprens pou k al tiye prezidan Jovenel lakay li, kòtèj sa te genyen 9 veyikil. Tout 9 veyikil sa yo, se te 2 Nissan Patrol flanban nèf. Senk nan yo te de koulè blanch. E kat nan yo, se te de pikòp, etsetera. Kounye a, ban m poze w yon kesyon. Yon kòtèj k ap al tiye prezidan, li genyen ladan l 9 veyikil ki tous de Nissan. De Nissan Patrol nèf. Senk nan yo te de koulè blanch. Lè yo fin tiye prezidan an, lapolis rive, dimwens yon faksyon nan lapolis la, tan pou yo itilize veyikil sa yo pou la suite de l'enquête ki poko menm kòmanse a. Ou konn sa yo fè? Nèg yo boule machin nan, yo fout dife ladan li, yo kalsine veyikil yo. Gen 5 veyikil blan Nissan Patrol, wè m ba w mak la, ki tèlman kalsine, fò w te konnen ki veyikil ki te itilize pou ke w gen enfòmasyon sa. Ban m poze w kesyon. Ki moun ki konsesyonè reprezantan ofisyèl de Nissan an Ayiti? M ap reponn ou, Universal Motors. Kiyès ki pwopriyetè Universal Motors an Ayiti? Reginald Boulos. Konyè a, ban m fè w remake yon bagay. Nan ki peyi omond pou yon krim fin fèt, pou ke se lapolis ki boule machin? Se mafya ki boule machin. Yon mafya ka fin tiye yon moun, yon tueur à gages ka fin tiye yon moun, li tiye l nan veyikil la, pou li asire l ke yo p ap retwouve veyikil la, pou ke yo pa fè ankèt nan veyikil la, yo mete karbiran ladan l, yo mete, nèspa, sa m rele de karbiran ladan li, gaz, gazolin, etsetera, epi yo mete dife pou ke w pa janm ka retwouve de prèv ladan li ankò. Alò, an Ayiti, gen yon kòtèj de 9 veyikil, tous des Nissan flanban nèf, don 5 Nissan Patrol blan, ki fin patisipe nan krim nan, yonn nan premye bagay lapolis fè l brile machin yo. Se mafya an jeneral ki brile machin, se pa lapolis. Si yo fè sa, kiyès y ap chèche pwoteje? Y ap chèche pwoteje sèl moun ki reprezante Nissan an Ayiti e ki te kapab fournir Nissan sa yo. Well, nou pa kapab yon prezidan fin mouri depi la nuit du 6 au 7 juillet jiska prezan, lapolis poko janm fè ankèt sou Boulos. Nou pa kapab genyen de done konsa. E kite m di w, mesye yo gen done sa nan men yo. FBI gen done sa nan men l. CIA gen done sa nan men l. Anbasad amerikèn gen done sa nan men l. Gade non, le chef de la police li gen done sa nan men li. Mwen m di ou ke 5 machin sa yo, Nissan Patrol blan. Kòtèj la te gen 9 Nissan ladan li. Kiyès, tout se veyikil nèf. Kiyès ki responsab Nissan an Ayiti? Kiyès ki reprezantan Nissan an Ayiti? Universal Motors. Kiyès ki pwopriyetè Universal Motors? Reginald Boulos. N ap fè ankèt la pou yo. Si yo te serye, yo t ap gentan mete Reginald Boulos an arestasyon prevantiv. Yo t ap arete l deja. Kiyès ki vann Nissan nèf an Ayiti? E pou ki rezon lapolis brile, kalsinen, kangannen, menm jan m ta di nan kreyòl Okap la, machin sa yo? Paske gen moun y ap pwoteje. Lanmò Jovenel Moïse twò byen sèvi phtk pou ke a dat pa genyen pyès moun pami les têtes de pont du phtk ki entèwoje, ki nan prizon. Yon moun tankou Michel Martelly l ap fwote l lamen la paske entènasyonal la pral òganize eleksyon. Li vle òganize eleksyon le plus vite que possible. Dezyèm gwo nouvèl m a pral ba w la a. N ap raple nou nou sou chanèl Yolin Teknoloji a e n ap bay kredi videyo sa avèk Dave NETV. Mèsi anpil. Pa bliye abòne avèk chanèl Yolin Teknoloji a.